Education 19 pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi an, mwen pral pale de Oh shit, m bliye rès lan. Talè. Se pa bon m bliye de sa m pral pale a. Talè. Koupe, koupe, koupe. Byenvini sou Education 19 pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi an, mwen pral pataje avèk nou 5 bagay nou bezwen evite kounye an si nou bezwen ere nan vi nou. Avan mwen kontinye avèk videyo sa, map di mèsi avèk ou menm ki gentan abòne avèk chèn nan, ou menm ki poko fè sa, ou bezwen fè sa kounye a paske ou pap regrèt. Map pran yon ti poz, map vini touswit pou rès videyo a. Tchaw! Mèsi dèske ou abòne. Pa bliye klike ti klòch notifikasyon an pou plis videyo. Epi di mwen kisa w panse de videyo sa. Byenvini apre poz lan, nou pral kontinye avèk videyo an. Jan m sot di nou an, jodi an mwen pral ban nou 5 bagay nou bezwen abandone jodi an menm, pa demen, pa aprè demen, jodi an si nou ta renmen viv yon vi erez. Nou ap pase kounye an avèk premye pwen an. Premye pwen an kisa l ye? Premye pwen an se antouraj ou. Ou bezwen fè si ke ou fè yon netwayaj nan antouraj ou. Si w gen 30 zanmi, ou mèt kwè m si w vle, si w pran tan w, ou pran san w pou wè kiyès moun k ap pouse w vè lavan, kiyès moun kòmsi ki toujou kòmsi ap ankouraje w lè w ap fè yon bagay ki bon, ou gen dwa pa menm jwenn 5 ladan l. Donk ou bezwen fè yon netwayaj serye nan antouraj ou. M konnen kòmsi nan moman w kab di, e si kòmsi moun sa m konnen l li gen nenpòt 5 an, gen nenpòt 10 an depi m konnen moun sa, kòman kòmsi m pral fè? Ben wi, depi w vle ou kapab. M pa vle kòmsi ou rete ap soufri nan yon amitye kòmsi ki pap pote fwi pou ou, yon amitye kòmsi k ap kapab fè w soufri. Pa bliye yon bagay de bonè lan. Bonè lan, kontantman an, li kòmsi dwe kòmanse la. Si w pa ka kòmsi gen yon peace in mind, si w pa ka gen kòmsi lapè nan tèt, mèt kwè m si w vle, ou pap janm kòmsi kapab erez nan vi pa w. Ou pap janm kapab ere nan vi pa w. So, n ap kontinye dirèkteman avèk nimewo 2. Dezyèm bagay ke w gen pou fè, ou bezwen jere timidite w. Timidite se youn nan bagay kòmsi k ap ravaje nou, sitou nan moman sa la menm n ap viv la, sitou pou jenerasyon sa menm. Timidite ap ravaje nou. Ou kòmsi konn chante, w al lekòl, w al nan mache an, ou jwenn yon moun avèk yon gita kenbe sou do l. Pa kòmsi pale a moun nan, pa di moun nan prezante w, di moun nan, ey, ou konn jwe gita, mwen menm m ka distrè m nan chante. Ou pa kòmsi fòseman bezwen kòmsi ap fè djòlè, m se yon gran chantè, m se yon gran chantez. Ou jis di moun nan, a, m ka distrè m. Lè w fè sa, kisa w fè kounya? Ou kreye kòmsi yon pòt, ou mete timidite w lan de kote. Ou kòmsi fè yon zanmi kòmsi k ap ede w nan yon fason. Ou fè kòmsi yon zanmi ki nan chemen w, ki sou menm wout ansanm avèk ou, ke ou kapab bezwen li menm tou, li kapab bezwen w. Ou konn fè desen, w ap pase yon kote, ou jwenn yon moun avèk kòmsi penti nan men li, li avèk nan men li penso, l ap fè yon bèl desen, epi ou jis kòmsi kanpe ap gad moun nan, timidite anvayi w, ou pa menm ka kòmsi di moun nan, ey, mwen menm tou m ka distrè m nan desen. Ou pa kòmsi pran chans, kòmsi kite ekip moun nan antouraj ou pa menm bezwen, pandansetan moun sa, ou gen dwa bezwen l plis ke moun kòmsi nan antouraj ou. Non, li pa bon konsa. Nou bezwen fè bagay yo yon lòt fason. Jan n tande a, nou bezwen fè yo yon lòt fason. Pi, panse kounye a menm, konbyen fwa timidite w fè w rate yon bagay kòmsi ou bezwen, ou ta bezwen? Panse avèk sa. So nou pap pran tan, nou prale kounya nan twazyèm pwen nan videyo an. Twazyèm pwen an se kisa li ye? Se le passé. Anpil nan nou, nou te kapab ere, nou te kòmsi kapab kòmsi viv byen, kè n ap toujou ap kontan, men nou ret la ap panse avèk yon bagay kòmsi ki te pase. Poukisa kòmsi w ap panse avèk bagay ki te pase an pandansetan li gentan fèt deja? Bliye bagay sa. An nou aprann viv nan moman prezan. An nou viv nan moman sa a. Epi pa kite sa k gen pou vini enkyete nou, fè nou pa ere. Pa panse kòmsi m te kòmsi toujou vle vin yon doktè. Men m gen 20 konbyen tan, m poko janm yon doktè, m poko menm kòmanse. Pa panse avèk sa. Prefere kòmsi ou satisfè avèk sa w ap viv kounye an pandan ke w ap panse avèk sa w gen pou fè an. Paske sa ap aprann ou, sa kòmsi ap ede w. L ap ede w kòmsi pou w kapab kòmsi. Pa strese, men konnen ke ou te gen pou fè sa, ou ka toujou fè l. Men lè kòmsi w ap strese, w ap di, ah, mwen menm, m pa konn kòman m pral ka fè sa ankò, paske m gentan fin ap granmoun, li pa fè lòt bagay ke rann ou pa ere. Ou bezwen jere sa. Paske, kwè m si w vle, l ap itil ou anpil, anpil. Èske nou prè kounye a pou n al nan 4 lan? Anvan m ale nan 4 lan, m ap redi sa ankò, ou menm ki poko abòne avèk chèn mwen an, ou bezwen fè sa kounye a paske ou p ap regrèt. Nimewo 4 lan, se kisa li ye kounye a? Se viv avèk sa ke ou genyen an. Vivre de ce que tu as en ce moment. Ou pa konnen kòmsi konnen kisa k pral pase demen. Ou te kòmsi toujou reve yon vakans pou ale Barcelone, ou gen kòb lan, pa kòmsi jis kite l sou kont ou a fè kont ou bèl. Jis enjoy moman an. Di ah m gen kòb lan kounya la, m gen kòmsi viza, mwen gen kòmsi tèl bagay, m ap ale m ap ale Barcelone. M pral kòmsi enjoy moman an. W ap kite yon kòb, w ap sere yon kòb pou demen si Dye ve, demen se pa menm kòmsi garanti, se moman kòmsi w ap viv kounya se li k konte. M pa di pou w gaspiye tout ti sa w genyen, e pa sa ke mwen di, men mwen vle fè w konprann ke ou pa kòmsi dwe prive tèt ou de yon bagay ke ou kapab posede. Lè w fè sa, ou p ap janm ere. Sa fè mal. Sa jis fè mal paske bagay yo kòmsi yo la, men nou menm tou nou konnen yo, men nou inyore yo anpil fwa. Anpil fwa nou inyore yo. Pou fini, mwen pral pran senkyèm pwen an. Anvan mwen pran senkyèm pwen an, m gen yon kesyon pou nou. Èske ou ere nan moman an? Si w pa ere, mwen bezwen ou ekri nan kòmantè di m ou pa ere. Epi gade nan link videyo m nan. Peze sou yon ti klòch anba a, sa lè w fin klike ti klòch pou notifikasyon an, epi peze w ap wè kòmsi imèl mwen. W ap wè imèl mwen, ekri m, imèl mwen, di m kisa ke ou genyen. Petèt ke mwen menm mwen kapab ede. Si m pa kapab ede nan moman an, se si ke m kapab kòmsi konn ki kote pou m ale pou m jwenn èd lan pou ou. Pa neglije fè sa kounye a. Kòmante. Di m kisa w genyen, kisa kòmsi k ap boulvèse w nan moman an. Èske se nan yon relasyon w ye ke w pa kontan? Èske kòmsi se paran w k ap ba w pwoblèm? Èske se lekòl lan? Èske se travay lan? Jis di m kisa k ap ba w pwoblèm e m garanti w ke m ap kapab fè tout sa m kapab pou mwen ede w. Senkyèm bagay lan, kisa li ye? Se eskiz. Ou bezwen abandone kounye a tout vye eskiz ke w kapab eseye kòmsi di moun ki ka koz ou pa ere. Pa di ankenn moun ke, ah, m pa ere se paske m pa gen mennaj sa, m pa gen madanm sa, m pa gen mari sa. Ou bezwen kòmsi mete sa de kote. Pa di ou pa ere paske ou pa gen kantite kòb sa sou kont bank ou. Pa di ke w pa ere paske ou te bezwen kòmsi vin doktè, men kounye a ou granmoun, w ap grandi, ou poko janm doktè. Pa di sa. Prefere kòmsi ou di pito, m pa ere paske antouraj mwen pa bon, timidite m koz sa, pi pase m mwen toujou kòmsi ap fè panse de pase m, ditou lè w gen kòb lan ou sere kòb kòmsi gen dwa pou gen anpil moun kòmsi se bagay materyèl lan kòmsi kapab rann yo ere. Moun nan kòmsi gen dwa di ah mwen pou m kòmsi santi m la fò m ta gen yon iPhone 10, moun nan achte iPhone 10 lan, men bonè sa pou konbyen tan li la? Paske ere an, bonè lan, se yon bagay kòmsi ki dwe kòmanse la. Si w mete nan tèt ou ke ou malere, otomatikman ou malere. Paske lajan pa fè moun ere. On bon mennaj, on bon mari pa fè moun ere. Sa kòmsi kapab kontribye nan bonè w. Yo kapab kòmsi kontribye nan kè kontman w. Men sa vrèman li pa fè okenn moun ere. So, m ap kanpe videyo sa la, m ap vini byento pou yon lòt videyo. Ou menm ki bezwen bon konsèy, ou menm ki bezwen ri pafwa tou, pa bliye abòne sou chèn nan kounye a, ou p ap regrèt.